M ap salye. Sou kanè ou, ou pa janm konnen pou fè yon jès ansanm avèk li. Men kidonk ki pa bon. Lè ke moun nan fè w kado 5 goud, satisfè avèk 5 goud lan, paske se li li genyen, se li li fè w kado. Lè li ba ou l, pa pran w al sere tout. Aprann achte yon bagay fè l kado pou moun nan ka toujou gen entansyon pou l ba ou. Paske a chak fwa ke li ba ou, ou pa janm fè yon jès ansanm avèk li, moun sa, kisa k ap pase? Moun nan p ap janm ankouraje pou l ba ou lè l touche. Li p ap janm ankouraje pou l ba w menm yon goud menm, paske ou pa janm fè jès ansanm avèk li, se li menm ki toujou ap fè jès ansanm avèk ou. Se pa pou otan ke w ap okipe gason, men se jis pou sove relasyon lan, pou wè si w ap kapte moun nan. Ok, fòk ou kapte moun nan, fòk ou fè moun nan santi l byen, fòk ou fè moun nan pale de ou tou, di ki tip de fi ke li genyen. Pa gon fi ki pa ta renmen pou mennaj yo ap pale de yo. Se yon bèl bagay li ye pou mennaj ou ap di, a mwen menm mwen gon fanm, ou wè fanm sa, mwen p ap kite l pou kèlkeswa fanm li te ye, e pa gon fanm ki ka ranplase l. W ap santi w fyè. Si yon zanmi mennaj ou rankontre avè w, l ap di w, a men kisa mennaj ou t ap di de ou, waw, w ap kontan, w ap fyè. Men se ou menm ki pou fè moun nan fè sa. Kidonk, mennaj ou fè w kado 5 goud, ou pran tout 5 goud la w al sere l. W ap tann lòt mwa pou l ba w 5 goud. Men pa bliye ke lòt mwa li te ka fè w kado 7 goud. Kòman pou w fè sa? Lè ke li fè w kado 5 goud, ou pa oblije di cheri m pral achte tèl bagay pou ou ladan l non. W ap fè jès ansanm avèk li. Nan relasyon nou, se pa grand choz yo ki konte. Se pa fè moun nan kado yon bagay ki vann 10 mil, 20 mil, 15 mil. Se pa li menm ki konte. Men yon senp jès ou fè ansanm avèk moun nan, waw, ou fè moun nan santi li byen. L ap mete w alonè paske ou toujou la pou li, ou toujou la pou fè kè l kontan, fè kè mennaj nou kontan. Li fè w kado 5 goud, kisa ou gen pou fè? Ou pran 5 goud sa, ou wè yon bagay ke ou renmen, ou konnen tou li menm l ap renmen. E anplis, aprann konnen kisa moun ki nan vi nou an renmen. Ou konnen ke li renmen bagay lan, epi ou achte l pou li, ou mete l nan papye kado, ou fè l sipriz tou. W al lakay li ou dimwens pandan ke li vin lakay ou, ou di cheri, men sa mwen te kite pou ou. Waw, l ap etone. Lè l mande w kote w jwenn kòb sa? Kisa w ap di? An cheri, se te kòb ou te fè m kado an mwen te deside fè yon jès avè w ladan l. Waw! Li p ap di w anyen, l ap etone, men nan li menm l ap panse, waw, ou wè si m te fè l kado plis kòb, li t ap fè m kado yon bagay ki pi chè toujou. Waw, mwen renmen sa. Ou wè lòt mwa lè l touche, 5 goud li te ba ou an. Li p ap gen entansyon pou l ba w 5 goud la ankò, li pral gen entansyon pou l ba w 10 goud oubyen 7 goud, paske li wè ke lè li fè w kado 5 goud lan, ou panse ansanm avèk li tou. Kidonk, lè konsa, w ap wè, w ap bay mennaj ou atansyon, li menm tou l ap vin gen plis anvi pou li fè w kado, pou li fè w sipriz, l ap toujou anvi, a, mennaj mwen, m pa ka konpare, kòman mennaj mwen fè konsa? M fè l kado 5 goud, li chwazi pou l achte yon bagay pou mwen ladan l. Si m te fè l kado tan, li t ap ban mwen yon bagay ki pi chè toujou. Kidonk, fè mennaj nou renmen nou. Fè moun nan santi l byen nan relasyon an. Ou pa oblije di m fòk ou gen 10 000 dola, fòk ou gen 5 000 dola pou fè moun nan yon kado. Ou ka leve jodi an, ou gen yon ti kòb nan men w, ou di cheri m ta renmen sòti ansanm avèk ou. Ki kote nou prale bby? A n ap sòti, m deside sòti ansanm avèk ou. Ou sòti, ou mennen moun nan nan yon bar, ou dimwens ou mennen l nan yon restoran kèlkonk. Sa depan de kantite kòb ou genyen an, si w ka mennen l nan shopping, ou fè l. Jis ou fè yon jès ansanm avèk moun nan. Lè w fè sa, se pa paske w ap okipe l, men w ap kapte moun nan, w ap gade, w ap pran tèt li. Moun sa li menm, w ap tèlman pran tèt li, anfen, m pa kwè w ap ba l tan pou li menm panse avèk yon lòt fi. Pandan ke l ap mache, li te mèt wè 10 000 fi, yo ka pi anfòm, yo ka pi bèl, men m pa kwè l ap rete pran tan l pou l ap gade yo, paske ou gentan pran tèt li, ou gentan kapte l twòp. Pa sispann fè moun nan renmen nou. A chak fwa ke nou fè yon jès nan relasyon an, moun nan l ap plis renmen nou. E nou plis prete atansyon avèk li tou. Kidonk, jere relasyon nou, moun ki nan vi nou an, konn kòman pou nou jere l. Pran tèt li. Pou li menm tou, pou li sispann al mache deyò a, fè menm jan avèk de seri de nèg k ap mache ki gen mennaj yo, oudiwens ki gen madanm yo, k ap mache triche deyò a, mache chèche lòt fi, ou pa konnen poukisa y ap fè l. A chak fwa ou wè ou gen yon moun nan vi w, li ale, l al fè yon lòt fi deyò, se paske li gen yon bagay li jwenn nan lòt lan, li pa jwenn li nan ou. Poutan, se yon senp bagay ou pa ta menm imajine. Imajine w, ou pa janm fè l sipriz, ou pa janm fè l kado anyen. Epi moun li genyen deyò al fè moun nan kado 5 goud, moun nan fè yon senp jès ansanm avèk li, kidonk moun sa li menm li gentan pran atansyon l. Kidonk, 5 goud sa li te konn bay moun nan, li pral ba li 10 goud. Ou menm ou gen chans pou pa jwenn ditou. Paske li gentan wè lòt moun nan panse avèk li. Men ou menm ki gen relasyon w, ou pa konn kòman pou fonksyone ansanm avèk mennaj ou, silvouplè, swiv mwen, n ap wè anpil ti detay kòman pou nou fonksyone pou mennaj nou renmen nou. Paske lè w gen yon mennaj, demen si Dye ve li kapab pral yon mari pou ou. E lè ke nou vin pral, li pral vin nan fwaye ansanm avèk ou, pou fwaye sa ka mache byen, fòk ou menm ou te konn fonksyone byen ansanm avèk li depi lè ke nou te renmen. Al nan kay ansanm avèk yon nèg, bon, m pa konnen vi an vrèman, men mwen pa kwè ke li osi fasil ke sa, lè ke ou pral viv ansanm avèk yon moun. Aprann fè moun nan renmen nou, gate moun nan depi avan, paske pa gen anyen k ap fèt ki pa gen baz. Si relasyon an pa gen baz, li p ap kapab mache. Kidonk, fè mennaj nou renmen nou, menm jan li menm, li atire atansyon nou, li toujou ap fè nou sipriz, li toujou la pou nou, li mennen nou fè ti sòti, paske pa gon fi ki pa renmen sa. Tout fi renmen lè mennaj yo ap ankadre yo, lè mennaj yo ap fè yo sipriz. Men ou menm tou, gason an li bezwen sa, li nesesite l, pa kite li se yon, li al jwenn yon lòt fi deyò an, ekskize, ki pou ap fè l pou li, epi ou menm pi devan pou ap soufri pou di ke mari w vagabon, mari w sesi, mari w sela. Non. Pafwa se nou menm ki ezite moun nan pou l al fè yon bagay, men se pa a pwòp volonte l, paske gason an li menm li bezwen sa tou. Alò, se te ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. Silvouplè, swiv mwen, pa bliye abòne, kòmante, like, epi pataje. Mèsi bokou a chak grenn moun ki ap fè sa pou mwen, nou p ap regrèt.